Lapè Bondye avèk ou, nou kontan pou nou avèk ou nan moman sa e pou nou kapab viv ansanm yon lòt seri detid konesans sou pawòl Bondye e k ap kontinye devlope pakej sali an ke Bondye bay a Abraram e ki dwe apresye pa yon kategori de moun, e nou wè tout lòt moun ki pa apresye plan de salut sa, ebyen yo sijè a la destriksyon. Kòman nou ye? Mwen salye nou, mwen kontan rantre lakay nou, e nou pral beni, ebyen, atravè la distribution de la parole de Dieu pour l'édification de tout un chacun. Kèlkeswa kote w ye, nan kèlkeswa anviwònman an, espas ke w retwouve w, nou espere moman sa va yon moman beni, richman, ebyen, pou kwasans espirityèl, ebyen, konesans nou nan pawòl Bondye. Ke Bondye li menm li kapab dirije nou e pèmèt ke nou kapab avanse de tan a ot, ebyen, vè une perfection, la kote ke nou konnen ke Bondye di pèp li ap peri faute de connaissance, ebyen, pou nou pa peri, men pou nou kapab sove. Palan d'Abraham, ki se yon figi de Dye menm, k ap retrase ki plan sa a, sali sa a, e ke Bondye gen pou limanite, nou wè nan Jenèz chapitre 15, le vèsè premye, nou wè kote Bondye ap di Abraham, piga ou pè, paske se mwen menm ki pwotektè ou. E li di Abraham, e rekonpans ou li trè grand. Pa bliye nan Bib la, nou wè gen plizyè tandans konsènan rekonpans. Gen moun ki panse rekonpans se yon seri de prim ke nou pral resevwa, e gen moun tou ki p ap resevwa rekonpans. Nou panse sèt fason de panse, sorry, li dwe chanje, li dwe modifye, paske a la limyè de tout la Bib, nou kwè ke rekonpans li egal avèk lavi etènèl, e rekonpans li egal osi avèk, m te kapab di, tout benediksyon ke nou jwenn an la pèsòn de Jezikri. So, nou fè l an gwo. An nou pa rete kwè tou, gen rekonpans, gen moun ki pral gen gwo rekonpans, sa pral gen ti rekonpans. Non, nou pa rete kwè l konsa. Nou rete kwè ke, daprè les versets comparatifs de la Bible, nou rete kwè rekonpans nou, ebyen, se le fè ke nou soufri avèk Kris, byen ke se pa gras ke nou sòm sove, se pa anyen nou fè, men pa bliye, lè yo sove nou pa gras, yo ba nou yon ansanm de kapasite e de potansyalite, ebyen, pou nou rive sèvi Bondye. E se sa ki se kado, e sa k fè sali a se yon don, se yon kado, nou pa fè anyen pou nou jwenn li. Alò, rekonpans y ap bay a Abraram isi trè enpòtan, e se youn nan kote pou nou konprann rekonpans yo, ebyen, se tout sila yo Bondye sove pou li menm menm ki se rekonpans Bondye. E se sa k fè yo te di Abraram, m ap fè w vin yon grand nasyon. Isi, se la rekonpans, ebyen, se le butin du salut, ebyen, se la viktwa magnificente, la viktwa, nou te kapab di, extraordinaire du sacrifice de Jésus-Christ consenti sur le bois infâme de la croix. E nou wè ke se konsa, bon, rekonpans lan grand. Ebyen, se rekonpans sa yo pral bay Abraram. Ebyen, se rekonpans Bondye, se rekonpans Jezi, se rekonpans mwen, se rekonpans ou, se rekonpans yon lòt depi nou sove, paske nou pral fòme sa yo rele yon fanmi apa antyè, ki se la famille de Dieu, ebyen, ki pral viv ansanm ak Bondye pou le tan e letènite. Nan vèsè 2 a, nou wè Abraram pale avèk Bondye, e li di, kisa w ap ban mwen? Abraram bezwen yon rekonpans, kisa w ap ban mwen? Abraram ap pale ak Bondye, kisa w ap ban mwen? E men m prale la, m pa gen pitit, ou konprann? E moun k ap eritye de mwen, se yon sèten Elyezè. E a sèt epòk, nou kwè Abraram te nan anviwon, alò l potko gen 99 an, Men, alò, li te nan zòn 99 an, Bondye pral pale avè l, nou pral wè sa Bondye pral di li, lè l nan epòk sa yo. Nou pral wè sa Bondye pral di l, men nou wè ke Bondye pale Abraram, li di Abraram konsa, e, alò, Abraram kontinye de preferans pou l di ke, ou pa ban m posterite, e moun ki fèt nan lakay mwen, se li k ap posterite. Alò, Bondye reponn li, li di Abraram, se pa moun sa k ap eritye ou, men eritye ou ap sòti de pwòp zantray ou. Alò, sa trè enpòtan. Nou pral fini odyo sa, men, I mean, videyo sa, men avan n fini l, sa trè enpòtan, nou ta renmen w kenbe l nan seri sa. E kisa l ye? Se vèsè 4 la. Lè Bondye di, se pa moun sa k ap eritye w, men eritye w ap sòti de zantray ou. Kisa nou aprann de sa pandan nou pral mete yon fen nan odyo sa? Ebyen, eritye k ap sòti de zantray Abraram nan, pa bliye Abraram se yon figi de Dye, ebyen, eritaj Bondye a, rekonpans Bondye a, se nan li menm menm l ap sòti. Sa vle di ke tout moun ki ap apateni a Bondye, fò w refèt nan Bondye, fò w sòti nan Bondye. Ou pa dwe sòti lòt kote, ou dwe refèt nan Sentespri a. Lè sa a, yes, se rekonpans sa Bondye bezwen, paske li pa ka pran yon bagay ki pa sòti de li menm, men li pran yon bagay ki sòti de li menm, se sa k ap satisfè Bondye. Nou genyen pou nou retounen. Nou gen pou nou retounen pou yon lòt odyo pou n esplike w poukisa Bondye pa asepte yon rekonpans ke e yon pwodui ki soti nan li menm. Nou gen pou nou retounen pou nou kapab kontinye etid sa a a la glwa de Dye e nou remèsye tout moun ki t ap tande nou, ki te pote atansyon avèk sa ki t ap di yo e nou espere w pase yon bon moman e nou konte retwouve w ankò pou yon lòt emisyon Konesans sou Pawòl Bondye. Se te ankò Frè Samuel e a la pwochèn rete avèk lapè de Dye. Babay.